M pa t, li te just zanmi m, men poutan m te sèlman santi ant mwen menm avèk li gon koneksyon, paske mwen sonje m te nan yon kou menm avèk madanm mwen, nou pa t twò zanmi, epi m te fè yon deklarasyon, m konnen ke la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Mwen te di ke, ban m ou fè l repete mo a, ki mo m te di? Rive m se rive w. Kisa m te di w? Rive w se rive m. Exactly. Mwen kontre avèk madanm mwen, nou zanmi, nan yon kou, mwen just gade l, m sèlman santi enèjetikman m konekte ansanm avèk li, epi m gade l mwen di, m ap fè yon pwomès, rive m se rive w. Pandansetan, lè ke m ap di l lan, mwen pa di l nan lide ke m pral renmen avèk li. Dayè nan moman, non, sa pa t la. Mwen te nan mond lan, mwen te apèn ap goumen pou m fè ti renmen m, ti jènjan m, ou konnen lè w ti jènjan ap koze avèk plizyè tifi. Men sèlman, mwen te sèlman fè deklarasyon sa rive pou rive m, e se rive w. Konsa m di l, amikalman m di l sa. Tankou s on moun, m nan may mwen m mete, menm si m ta gen madanm, l ap yon moun ke m ap, fòk mwen kapab itil li. Kèlkeswa kote ke siksè mwen fè, fòk li patisipe. Pandansetan, mwen pa met nan tèt mwen m pral renmen avèk li. Men m sèlman wè kòmsi m tèlman renmen l amikalman, m tèlman santi kòmsi yon bagay espesyal pou li, yon lanmou natirèl. E paske lanmou natirèl lan, li pi fò ke sa w pral santi pou moun nan, nan fason ke w renmen moun nan amourezman. Lè ke w sote sou yon fi oubyen sou yon gason, ke w gen yon lanmou natirèl pou li menm, li pi fò ke lè ou yon fi w just renmen l, li pa menm bagay avèk li. Se yon lanmou kòmsi ki pa gon enterè, kòmsi se renmen m renmen w, mwen vle renmen avèk ou k fè m renmen w. Men non, ou just santi w gon lanmou pou moun nan, otreman di yon lanmou nitrisyonèl. M pa gen pwoblèm avèk blag la. Donk, mwen te di sa, e depi lè ke mwen di sa, m pa konnen kisa pawòl la fè, ki efè l te fè. M pa kapab konprann, epi dè lò mwen just son moun ki just vle wè Bed. Mwen vle wè Bed man, mwen vle ret zanmi Bed, mwen vle kouri dèyè Bed, m ap koze avèk tout lòt ti jèn fi, ap fè ti renmen jwèt, Bed li menm menm nan ret yon moun ke m ap chèche. Paske se tankou m tou gon koneksyon avèk li kote ke mwen di l pawòl la. Konn gwat, konn gwat, mèsi. Epi vrèman vre, mwen mande nimewo l m vin pèdi, m ekri nimewo l nan yon ti fèy si m pa twonpe m, m pa t ko menm gen telefòn, li pèdi. Epi si w ta wè jan Bondye pral fè wout pou m kontre avèk Bed tèt pou tèt. Mwen rete jis Silo, Bed rete Kriswa. Bondye pral voye yon sèvant de Dye lakay mwen ki se Meloisa Jean Jacques, ke mwen trè rekonesan, yon jou vandredi, mwen pa janm bliye, ki ta pral envite mwen legliz paske li te apèn batize nan non Jezi, epi l vin preche m levanjil, se te yo de, se te yo de a, e Meloisa Jean Jacques epi Joendina Jean Jacques, epi yo pale avèk mwen de Bondye, men nou te zanmi. Jèn fi sa l te voye a, nou te ret nan menm zòn, nou te gentan zanmi deja, men m te konnen nou te zanmi pandan ke nou potko konvèti, l vin konvèti, epi li jije ke ki pi gwo bagay ke l te kapab pase ofri m, ki se sali an, ki se yon nouvèl vi, e lè ke l vin kote m, erezman m pa konn sa Bondye te gentan met nan kè m, paske tout lè ke m te nan mond lan, m te toujou yon nèg k ap konpoze ti mizik pou Bondye, se kòmsi m te toujou ap chante pou Bondye menm. Epi lè nan vandredi, li just vin kote m. Li preche m nan dimanch, mwen chwazi al legliz. Mwen al legliz nan dimanch. Nan dimanch maten, m file. Lè sa m pa t menm konn Kriswa, se pou la premyè fwa m pral nan yon zòn ki rele Kriswa. Yo fè kat wout la pou mwen, oubyen n ka di kat jewografik, I don't know. Yo trase l avèk yon plim, y ap esplike m men sa ke m ap pran, men sa ke m ap pran nan zòn nan lè m rive tèl kote, lè m rive Kafou Awopò, m ap pran machin pou Nazon, m ap desann Nazon anba ponp lan, m ap file, m ap fè isi aprè. Yo dekri l, yo fè wout yo mwen avèk yon plim, epi m ale legliz, epi yon bon lè mwen legliz la m nan zòn nan, epi mwen madanm mwen Bet ki pral nan mache avèk yon pantalon sou li, epi nou rankontre la. Malgre ke nou rankontre la, mwen pa kwè ke se te kòmsi yon bagay ki te. Se te yon bagay ki te tèlman enpòtan pou mwen menm oubyen ki tèlman siprann mwen lè mwen rankontre l ankò. Mwen pran nimewo l fwa sa. Men mwen pa santi anyen tankou m wè l nou pral renmen. Non, m pa, sa mwen onèt, mwen pa t santi l. Se pa paske m pa t renmen l non, men mwen te gen yon lanmou ki pi fò ke renmen. mwen te gen yon lanmou k pi fò ki renmen. Paske sa, m panse ke anndan yon relasyon, le jou ke w jwenn yon moun ke w renmen l plis ke ou renmen l pou w renmen avèk li, li pi fò ke lè ke w renmen yon moun pou w renmen avèk li. Mwen menm, mwen te renmen Bed, pa pou m renmen avèk li, men m te renmen l. E se sa k ta pral kreye nan nou de a yon amitye. E se te menm bagay la pou mwen tou. Ya. Èske w konprann? Nou te just zanmi. M santi ke yon koneksyon ke mwen renmen w, m pa ka eksplike sa k fè m renmen w, ni m pa gen yon enterè pèsonèl pou m chèche, Exactly. Just zanmi. Nou te vin bati yon amitye ki ekstrèm, man. Solid. Youn ap rele lòt best friend, kòmsi yon amitye san. Epi, lè ke nou ansanm, nou just viv tankou zanmi, man. M pa kwè Bed te janm, m pa t janm remake Bed pandan ke n zanmi t ap fè jalouzi paske m ap pale avèk yon moun. E mwen, Bed pa ka di yon jou nan vi m pou m wè yon jenn gason ap koze avèk li pou m plenyen. M pa t janm santi ke m oblije gen yon jalouzi. Vrèman vre nou zanmi, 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 zanmi. Epi an 2018, epi mwen kòmanse wè bagay yo yon lòt fason. M pa konn sa k pase nou, nou kòmanse ap devlope yon santiman ki plis, nou youn kòmanse vle plis apwoche lòt. Nou vin gen yon lanmou pwotektè, e kote ke n ap pwoteje lòt, e ti remak kòmanse ap fèt. Si Bed ap pale mwen de yon zanmi l gen legliz li, mwen kòmanse ap ba l konsèy pa pwoche, pa sesi. Donk santiman nou kòmanse ap devlope amourezman. Epi yo, epi mwen raple m, se pandan ke nou sot evanjelize, epi mwen te pale avèk ou, m te di w sa, m te pran nenpòt konbyen minit, m gon pawòl pou m di w, mwen grate tout kò m, m pa janm ka vin dwat. Donk sèl sa. Ala fè m fon gwo bri, m di men di m sa w ap di m nan, e sa w pran tout tan sa w ap di m yon bagay ou pa janm ka di m sa w gen pou di m nan, m di di m sa w ap di m nan. Ya, donk. Ala fè li just libere l, li di je t'aime, tèl bagay. Je t'aime, epi mwen di li je t'aime. Ou konn sa k trip nan bagay la, lè ke m di Bed je t'aime, lè ke n pral renmen, Bed pa di m, li pa ban m repons non, e gade gade nou renmen. Trip nan bagay la, lè ke m di Bed je t'aime, lè ke n pral renmen, Bed pa di m, li pa ban m repons non, e gade gade nou renmen wi. Bed di m li pral reflechi. Jiska prezan, Bed poko janm di m si n renmen. No. Bed pa janm di si n renmen. Jiska prezan la m marye a Bed nou poko renmen non papa. Paske m te di Bed m renmen w konn sistèm nan se te je t'aime j'attends ta réponse. Fò fi a di w wi nou renmen pou w renmen. Enben Bed di m pral reflechi m pap renmen kounya. Oh oh. Enben n kontinye zanmi konsa wi. Li di li pral reflechi a nou just kontinye zanmi epi dja wi. Epi gade n gade nou wè nou renmen san n pa renmen wi. Nou mennaj, nou vin mennaj san ke Bed pa janm di si l renmen avè m. Mande Bed, kilè w te di m renmen avè m? M pa t reponn ou. M pa janm konn. Bed pa reponn mwen non. M koze a Bed, Bed pa reponn mwen non. Non. Men nou nan maryaj la wi baz. Ok, m aksepte ke nou renmen. Ok, Bed, m te di Bed ke mwen renmen li, sa fè 1 bay, èske n kapab ansanm, e Bed pa t janm reponn mwen, aktyèlman la nou nan maryaj, jodi an Bed di l chwazi reponn mwen, donk poko reponn mwen, m ap tann 5 an maryaj wa reponn nou renmen. Ah wi, nan 5 an, aprè 5 an? Wi, 5 an maryaj. Aprè 5 an? Wi, 5 an. Nan 5 an maryaj wa reponn mwen ke w renmen m. Ok. Paske ou poko janm reponn mwen. Ou konprann? Donk, son relasyon ki bati sou amitye. Kwa imajine w ke w ap koze yon moun, ou di l ke w renmen l, li pa reponn ou, epi nou renmen. Li pa janm di ke l renmen avèk ou. Donk, epi nou, lè ke, nou just kontinye zanmi menn. Nou kontinye zanmi, nou renmen san n pa konnen. Epi nou vin fòme yon amitye.